Bonjou, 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 bonjou la team. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès ki nan kay la. Se Melouz Nimelo ki antre nan kay la pou maten la ki se 6 jiyè. Ou menm ki nesesite kòb, ou menm ki bezwen kòb. Èske w pa konnen se nan wallet la ki gen lajan, ou ka fou 1000 goud, ou jwe 1000 goud, ou jwe 2000 goud pou ale pou nan maten w soti a 30, 40 mil goud, ou pa konn sa? Hehe. Ebyen mes amours, m vin a 69 47 pou 03 31. Kat bèl pwobabilite, kat bèl konminezon, konminezon peranka, konminezon pete plafon, konminezon kraze bank. Ou menm ki Sendomeng, ou ka kòmanse lage kò w al fè kòb ou cheri nan la primera, la suerte ou real, ou kapab al ouvè kò w la. Ebyen yè swa ki te 5 jiyè, 5 jiyè a mes amours, m te gen chans pou m te ban nou 73 dirèk dirèk. Mwen menm m toujou di yon moun sa, lè w wè m pèdi yon tiraj pa enkyete w, konnen nan aswè nou pral fè lòbèy, nou pral kraze bank. Epi lè nou ap vini nou menm nou gon jan nou vini dirèk. Yes, nou gon jan nou vini dirèk dirèk bèl bebe. Ebyen yè swa ki te 5 jiyè a, men kòman l te ye nan VIP. Men kòman l te ye nan VIP, m pliye bank nou sèl ki fè sa, 4 boul, 2 boul a kraze, 2 boul a peze. Epi nou menm nou vini dirèk, dirèk, dirèk. Depi l fè 6 è cheri ou deja gen boul lanmou, depi l fè 10 è 30 PM, epi ou gentan ap reveye m. E VIP ki reveye m pou ap di m, nou wonmpe bank la, nou manyen nèg yo, nou pran nèg yo, nou mache sou nèg yo. Se konsa l ye. Ebyen mes amours, ekri nan plus 1, plus 1, 809 516 38 19, plus 1, 809 516 38 19, vin fè kòb, vin wonmpe bank la, m ap kontan ede w pou vin wonmpe bank la, pou vin pete plafon. Pliye bank li ye bèl bebe, 4 boul cheri. Nou menm nou pa lan, nou pa, 4 boul nou bay nou menm. Nou gon jan, epi nou gon jan nou fè bagay nou menm lakay Melouz Nimelo. Nou gon jan nou fè bagay, nou ba w 2 boul pou kraze, epi 2 boul pou peze. Depi w wè m di VIP m nou pral fè bagay. Se degaje w chèche kot kòb ye, met kòb al jwe. Ou pa ka imajine w si se ou menm ki te gen 73 sa nan men w yè swa, pou konbyen kòb ou t ap jwe l? E maten an la, kijan w t ap leve? Ou t ap leve bèl ti fi, ou t ap leve bèl ti gason. Ebyen si te ou menm ki te gen 73 sa nan men w, ebyen nou menm nou bay 4 boul nan VIP. Bèl bebe, pa ezite ekri nan plus 1 809 516 38 19. Vin fè bagay avè m. Soti 6 jiyè a la, ata 22 jiyè. Yes. Epi bèl bebe kite l mache. Ebyen mes amours, pou maten an la mes amours, m vin avèk 52, 59 pou ou. Pa ezite ou menm ki jwe 8 konminezon avèk Melouz Nimelo, ke ou konnen apre tiraj ou pa regrèt. Non, ou pa pral regrèt. Ou sou entèlijan menm, ou ka menm fè maryaj menm. E vre, he. Ebyen mes amours, mwen vin ansanm avèk 46 82 pou ou. Mwen vin avèk 71 60 pou ou, 93 75 pou nou tèmine. Ou menm ki la depi nan kòmansman, ou konn kisa ke Melouz Nimelo. Sa petèt ou menm ou fenk vin ou pako wè sa k Melouz Nimelo a. Men ou menm ki la depi nan kòmansman jiska prezan, ou konn sa ke Melouz Nimelo. Madam Katlo a, madam maryaj la. Ebyen pa enkyete w pou jwe 8 konminezon ansanm avè m pou konnen ou pral regrèt. Ou menm ki bezwen mwens boul, ekri nan plus 1 809 516 38 19. Vin pran 4 boul, pami 4 boul la w ap gen 2 pou jwe pou plis kòb epi 2 pou peze. Epi mes amours, jwe pou genyen. Yè swa m te ban nou yon premye lo dirèk, dirèk, dirèk. M toujou di w sa, ou menm sa petèt ou pa gen lajan pou jwe avèk revè, jwe avèk konfyans, jwe avèk lafwa. Toujou met lafwa nan tout sa w fè, epi cheri w ap reyisi. Jwe avèk lafwa, epi jwe boul ou konsa. Met lafwa. Epi w ap genyen kanmenm cheri. Ou menm si w te gen 73 sa nan men w, konbyen kòb ou t ap leve maten an la? Ou t ap gentan al tou cheri bèl bebe. Ebyen cheri m nan la, mwen kontan rejwenn nou. Pa ezite abòne, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w dekouvri chanèl la tou. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouz Nimelo. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Baw!